Um, yè la, byè bonjou. S-O-P-D-I-N-O, ki moun nou yè, evè bon nou dekatman al antopriza ou. Eh Mè nan mwen se Damien Nurel. An se fondate a Kari Tropikal, an se kriate a Jifon L'Espri Koko. An se dan Kari Tropikal, ni pise dekatman. Premier dekatman la nou ka fe se animasyon kultirel, si animasyon pedagogik animasyon pou sosyete, et euh, donc tout ça qui est rentre dans l'événement. Deuxième activité en nous, c'est site-là, site-là que je connais, donc c'est site-là, je vais trouver tout ça, qui est produit culturel, je vais trouver ces drapeaux-là, je vais avoir des trois drapeaux, euh, un paquet de livres, un paquet de jeux, qui est à go à zot, et nous allons faire création à j'ai, donc nous pouvons y intervenir aussi pour des monde qui veut faire j'ai à you, nous allons guider you à d'un chemin à ça, jusqu'à ce que nous venges là. Koye la, est-ce que petit nous qui j'ai l'idée de faire paraitre ton j'ai, vit dans Qui formation tini? Et il y a il a rien de marqué pour arriver à faire outre, Ça n'a pas été prévu. Parce que moi, j'ai fait une formation école de commerce, gestion, en entrepreneuriat. J'ai en tout cas fait gestion de projet digital. Donc, euh, bon, à priori, il y a rien à voir avec le culte, rien à avec en boîte. Par contre, en vrai, vers l'entrepreneuriat, comme j'étais déjà lié avec l'entrepreneuriat, Jiskan te sa, ba se san te, sa, te le fer, te ve kreye yon ekonomi. A prisan, di nou titak plis, ase kaki, kare tropical, poin fer. Zon kompon kare tropical, nou meton poin fer deryen, don zon kompon son boutik an lin, euh, sa te importan ban mwen fey an lin, da vwa nyon lo, mou nan nou mou nan kominote la ki riparti si la planet. Don sa te importan ban mwen fey an lin, pou moun an Frans, pou moun ou Kanada, pou moun tou patou, yo pe ni se podu la sa. Donk sa te important, e pi se le an nou. Nou asyo forma video, nou ka komunike si le gezo sosyo. Ou la nou pe vini jo an zot, pou sela yi Gwadlou. Pou tout sela ki an Gwadlou, nou ni an pon relè, se ta de se bureau an nou, se de la nou ka fe video la sa. Zon pe vini, zon pe vini an pon la sa, an pon relè, pou tout sa ki an Gwadlou, pi ki de passage. Donk nou situa Jari. Non. Imeb nevada, wito macedison, entre sodi mat e laso krema, sa ki konet bete GMV merseri, 4 pi. Mzou pe vini ou se anpon wan lè la, anpon wan lè la, donk ou ka kouman debita ou se sit la, e ou ka ou pe rekupere tout bitè la ou, e ou pa apèye livrezon, ou pa apèye taksa, douane, ou pa apèye pa tout sa. Donk ou pe vini, kouman debita ou, vini pwoye anline, ou pe vini direktman, Gade sa nou ni, piske nou ni yon ti reyonaj osi de la nou pa prezante le diferon prodwi, le diferon savon, an ti zan nou, tout biten. Sou ve gade dra pou a ou ki tay ay exaktman pou ve si kay bien le ou, nou pe vini gade tout sa. E euh, kote Martinique osi, nou ni yon pon role partener. Martinique nou la osi en rezot. Zon pa yi gade Aeropress, pon plus Aeropress. Se boutika pres la ki an ti dar a Aeroport la. Zon pa yi voye osi se partener an nou. Mais quand on parle du fond coco, tout partout, on nous dit que c'est vrai. Pour ça, il faut penser à l'enquête. Penser à mentir, mentir, si vous voulez. À chercher. Il faut voir qui moun vous de couillonner, qui a dit la vérité. Peut-être que vous-même, vous-même, vous allez couillonner. Livrer de présentation, nous parler de ça, c'est important pour moi de présenter l'histoire de ces personnages. âgées. Le coco, c'est un côté. Le fond coco, son voisinage ni qu'un, con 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 fait. Vous tu veux couper con? Certains moules ne font l'espèce Pas rien qui coupe con. L'ennui, ni des moules qui ni des secondes activités secrètes. secrète. Donc DNA c'est bon activité et c'est d'autres activités c'est moins moins bon. Donc à j'ai là à font l'espèce qu'aucun. Les nuls marins pêchent marins pêchent là car c'est des bons Ils Sont so gentils sont gentils personnage font Mais il ne faut pas emmerder. Nous, nuls marchent les épices aussi. Mem jan la, li son moun janti janti. Tout moun eme yi, a fon l'espe koko. Men yi tre tre pwisant, machan zepis la. Moun yon lou respen ba machan zepis la. Tansyon an zot. Gade zafen la, gade zafen la, yi konet ki pase, ki prezant, ki futuwa. Yi konet tout son ben, tout ça, ka fe. Ebe okay? gade zafen la, ki jen yi ka saf tout sa, ebe yi ka tune kat la. Donk yi ka vwe direktman kat la. Ok? Donk gade zafen la, ka vwe demite. Nou li lode ou lis. Nou ke di ke yi ka chatouye pie a ou. I ka pon nanman, anple nan nit, i ka fon fè de koshmar. Men le gwa moun, nou saf kak yon Dorlis, sa ta veni de l'anglè Dorlès. Pan ni pot ba, yon pe fèmè pot lan nit, yon pe fèmè finèt, yon pe fèmè frigidè, yon toujou ke pase. Sel bidan pou pe kontre Dorlis la ki bize chatou yon piya, se metè yon ti pot, yon piya koucha so, ou. Men generalman, malourezman, le moun ka jou yon fon respi koko, yon pa jèmè ni pot la, donk Dorlis la toujou kan montè si yon kan meni. Non yon makrel ! Afin l pourquoi, là, ça a fond l'esprit pour que ma là soit très importante Non ma crème, hein? sans ma crème, Pas de nouvelles Que ma là c'est bon monde. Parce que si vous n'aimez pas ma là C'est qu'on est train de cacher Hein dites nous la vérité voilà Donc ma là c'est un bon monde aussi il peuvent nous des bonnes informations Puisqu'il peuvent voir Ils peuvent voir les terribles Soukounia Soukounia C'est les bête à fées Bête à 10 c'est volant Donc c'est là qu'il y a une équipe hein? c'est un conglomérat

Ok, donc ça, là, en même l'équipe qui est Soukunia, on ni masculinité là. Masculinité, c'est un légende qui vient nous de Guyane. Masculinité là, histoire, c'est que son jeune Tibog, il était vivant dans un village, Guyane Et le gars était handicap, puis il a été tourné à l'envers. Le gars de tout ça, était capable fait faire. Depuis que a un problème dans village là, nous nous dit, ouais, c'est masculinité là, c'est ici, il fait ça encore, il voulait qu'il là. Lan e lan sa pa ni rekol, se paske misye se malediksyon, misye ka pote male, misye ay pipi an jaden wè, se pou sa pa ni rekol, tout se mi den la sa. Donk tout se a ete ka fet an vilajay, se te misye, te li ki te roken la. La ou gade, anjou, maman maske li pou an defan sa yi, yi di se moun an arete an merde tibougan mwen, fouten yi la pe, kou babye fen, kou babye, kou babye an vilaj la. La ou gade, yi ou chouwe maman maske li, moun an vilaj la. La ou gade tibougan panike, Courir là, il courir en forêt là il Et avec depuis jour là ça il fait qui no qui femme depuis jour là ça il a iré en forêt là il a jeter son donc masquille il est à Guyane nous avons salué tous les Guyanais il a complicité avec les soukounya un chiffon d'esprit corroyant ensemble, ensemble, et ça étalation érosion soutien plus plus masquille nous gagnons aussi la grand mère cal Gome Okal, donk foso savosi pou li reynyonè, li reynyonè konèt. Pal, pavè di men bitè a la reynyon ki yo zan ti. Gome Okal son le jèn ki trè konyo a la reynyon, yon tijè alantoun asa. Yo ga dir Gome Okal, ken lor ilè? Donk son tijè. En fèt, fait, istwa Gome Okal son sorsè. Son, son sorsè. Yon ka rikwa, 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 rikwa. Yon ka fè moun mechastè. Istwa ay, se ke sète an ansyen mètr d'esklav, an ansyen kolon, yon te rèd, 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 rè Fait mon vraie bon misère. et bien, là, regardez on un jour, un esclave qui rentre ici, Et bien, l'esclave là, ça c'était un grand chef qui boisé. Et grand chef qui là, fou madame, un sorcier, et ça fait tourner grand-mère au Donc, il est toujours méchant, par contre. Mais depuis, il la il est à la réunion, donc il est il entre le piton de la fournaise, et il est côté, bon rapide. Il la, si y a quelque délai qu'à fouiller mon âme, puis tout le frula frunes là, il a fait mon misère ou là, et délai il a fait mon misère bas là, il a fouillé mon âme là, il a fouillé mon âme fausse là, de lola. Donc à deux fois l'expliquer coco, nous puisse concentrer cette histoire de lola. Donc il a fouillé mon âme de lola. Donc quand même attention à ça, je vois que là il en vert, ça veut dire qu'il solitait Angila. Bon, on passe à Bazoto. Quelques voisins là sont consorts, ils sont connaissent les plantes très très bien, et il avait toute connaissance là qu'ainsi, il a fabriqué des potions. Anje la, sosye la, kembo aze la, i ka fabri kon pousyon, i ka meni moun ala a fi kon sa. Men sa tre rey di fe pousyon la sa, donk inyon sel. E, inyon pousyon ala anman ou syon, biten pwisyon, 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 i ka choui, di chou val ban, e vey prepari sa, e vey, tout plot key kon net, e mi kri ti bon maji ad. Donk sa se kembo aze an eve, ça, eve, connaît, eve, Donc, ça, nou, ki adan fon respi. Kou men son janti, kembo aze, i ka fe sa pou le bien. Nou ke ni lo doktey, Afron coucou. Docteur là, c'est le bon certifique. Là je connais, connais, hein? Docteur travaille à lui aussi, c'est Bazote Piki hein, c'est travaille à lui. Donc, il y a de que exemple, est Bazote Piki, Afron coucou. mais c'est ont bien aimé Piki ça. Donc Docteur là, c'est le bon certifique, il est moderne. Et... Un personnage très très très, très important Afron coucou, c'est Moufouazé. Alors Moufouazé là, histoire est... là est venu Guadeloupe, c'est là qu'il a trouvé le Mais on ne peut pas parler de Mofoazé Tibran Martinique. Mou fwaze la, yon ka diyo se moun ka toune chien. Lò ka de mou fwaze son moun en kriol, ki ve diyo toune, ka chanje, ka transforme. Paske mou fwaze la, ba an en fèt fait, ou pe diye ke son metamorf. Son metamorf. Moun souvan yon ka diyo ke ka toune chien, men an fwaze pi koko, yon pe toune tout biten. Chen la, mou fwaze la, yon pe chanje kata yon ven de moun. Sa ve diye ke an jè fwaze pi koko la, fwaze pi koko la, fwaze pi koko la, Parce que là qui mettait surprise à danger à Zot. là qui changeait de carte. On joue au Kedorlis, demain au Kedvini Makel, après ça au Katoune, docteur, peu importe. Voilà. Donc là son personnage très important. Il n'est pas, hein? pas méchant, il n'est pas méchant, il pas cruel, hein? là, Il est gentil. Mais il n'est pas fiable. Attention à ça. Donc ça, bien sûr, ce travail que nous faisons, les illustrateurs, nous avons comme l'idée de mettre portant Z là. Nous avons hérité aussi des métissage architectural en patrimoine dans nous là. Donc c'est vrai que c'est des qu'on a retrouver en architecture. C'est Riquel Balogi et Eloise Dieu qui collaborent dans la direction artistique. C'est vrai que nous avons bien ces parties là. Nous avons dans tout un rôle, c'est un moment d'évasion. Et c'est vrai que nous avons dit... Trè bel eksperyans, nou ni bel mouman apat. Jot bayou sou dekouverte, nou nou moun ki ka apon de lejande euh, de lèkwa jou a sa, kè debiten yon patè konèt avan. Euh, mèm si yon konèt tout lejande a la Guadeloupe, mèm si yon konèt euh, lejande a la Réunion ou a la Guyane. Jot la kare tropical, son l'ekip a jen, apay yon ki mwen, son l'ekip a jen ka... ki ve mette la kinti an avan, ki ve mette modernite a dan kinti la osi, san dena tirey, men mette ya sos an nou, a len an nou, ou sa mette dou kam ka fe yin an men. E jod la, les animasyon, euh, festival du je, nou i va kre yon festival du je, piskè nou jwene ve ple d'odje, ameni bazot ditwant, ameni bazot, euh, par exemple, Twizduzouk, sa son ti nouvote osi, donk euh, nou ne osi deti kouize euh, koujou, koujou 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 k

Da cocoa apa benda danger lah <laughs> sa Ah, pointer. E pato are. Ada iste. Bet kita. Kita boleh ngeter une de soir.